E n ap salye tout moun. E tout zanmi, tout pitit Desalin yo. Donk nou pral gen lide a live ansanm avè nou. E nou konnen tout sa k t ap di, tout sa k t ap pale. Donk nou pral gen lide a live ansanm avè nou. Eseye pataje live nou. E paske nou pral gen lide a. E nou konnen doktè Maurice Jean Charles, li menm, li bèl e byen prezan ansanm avè nou. Yè, m te ba nou foto a, kote nou anba mang lan, e la nou ye. Nou pataje live nou, nou pral gen lidè a live ansanm avè nou. E moun ki di lidè a li menm, li kokobe, talè nou pral wè lidè nou la, an chè an os ansanm avè nou. Nou pataje live nou. Nou pataje live nou e pou moun yo e m pral eseye pran lidè a pou nou wè lidè nou li menm e l ap mache e nou pataje live lan e nou konnen nou anba mang lan e la n ye yè m te ba nou foto an m te di nou lidè a li menm li pa gen anyen e ban m al pran lidè a pou nou nou pataje live lan rapid kote m pral pran lidè a pou nou e la nou konnen e tout rankont. Lidè a li menm l ap fè ansanm avèk tout lidè di zòn yo. E men lidè a nou genyen. E pou moun ki di lidè a li. Nou pale de bagay sa, nou pale de lòt bagay. E maten an, nou pa tèlman vle pale paske nou pale deja anndan peyi a. Peyi a konnen opinyon nou. Ni Ayisyen ki isi, ni Ayisyen ki lòt bò. Men, gen de bri ki kouri, nou pa reponn. Sèl bagay m ap siyale, pandan yon mwa, nan 3 okazyon, yo fè fanmi mwen kriye. Sa gen yon mwa, te gen yon radyo Okap ki te kouri yon bri sou nou, sou baz nou mouri. E sa gen 2 semèn ankò, gen yon lòt jounalis ki te fè sa. E yè ankò, selon sa m aprann, gen moun ki kontinye ap fè sa toujou. M ap di peyi an, timoun pa ale nan jandam. Fanmi mwen yo, m eskize m oprè de nou, sipòtè nou yo, admiratè nou yo, patizan nou yo, kolaboratè nou yo, kolaboratris nou yo, ke sa ki anndan, ke sa ki deyò. Lè de sitiyasyon sa yo rive, m konnen l frape nou fò. Men mete fanm sou nou, mete gason sou nou. M pa gen pwoblèm avèk jounalis k ap fè sa yo. Jounalis k ap fè sa yo, se moun ki sanble m, se moun klas mwayèn, se moun ki nan pèp. Se pa jounalis yo pou nou wè. Jounalis ki nan pèp yo, ki se moun klas mwayèn, ke sa ki isi, ke sa ki lòt bò, pa antre nan jwèt sa. Anpil fwa m konnen, gen de moun ki rele nou ban nou yon seri de fos enfòmasyon pou n destabilize n. M sonje gen yon jounalis ki t ap pale, Morvan, li di, nan zòn Kenskòf, yon sekirite oubyen yon polisye di l, men Moïse Jean Charles nan yon reyinyon kounye a avèk ekip Jovenel e ekip Martelly. Epi l di jounalis la fè yon foto pou li. Epi Morvan rele m aprè, li wè m lakay mwen, m kouche sou yon kabann, epi misye di adye! Lè moun yo, sistèm nan, vle manje m, pa kite yo itilize nou, jounalis yo. M sonje, lè sa yo rive, anpil fwa, sa yo pa rive pa aza. Yo rive pou yon rezon. Lè yo te asasinen Jovenel Moïse, m anba gwo kou wi. lakay mwen, m pa konn kote pou m kanpe tèlman m an danje. Epi gon jounalis yo rele l, yo di l se Venezyelyen ki tiye Jovenel Moïse. Depi yo di Venezyelyen ou gentan wè kisa epi yo di Moïse Jean te apèn soti Venezyela. Depi yo di w sa, kòmsi y ap chèche yon bagay pou yo fè m. Men, lè w ap fè politik, depi w gen disiplin, ou gen yon liy, ou entèg, ou onèt, ou pa bezwen pè bagay sa yo. Nan moman sa a, m panse m pa gen dwa opine sou sa twòp, men m ap di peyi an, lè w wè y ap fè jan de bagay sa yo, se yon preparasyon sikolojik y ap fè, kòmkwa gon malè k ap rive sou mwen. Se sa wi k ap prepare la. Enben, m ap di tout moun, Moïse Jean Charles an sante. Okontrè, pwogram deplasman entènasyonal m t ap fè yo, parapò sa k ap pase nan peyi Ikrèn nan, m te kanpe yo. M vin wè kriz sa a pral kontinye, m pral oblije kontinye fè deplasman m yo. Paske fò m kontinye fè deplasman yo, fò m fin aranje koze m avèk kontinan afriken an, koze peyi Dayiti. Amerik Latin nan m prèske fin avè l. Kontinan azyatik la m pral kanpe, parapò sa k genyen nan kontinan azyatik lan, nan Ewop de Lès sitou. M panse li enpòtan tou pou m di tout moun, semèn k ap vini la m pral redeplase ankò, m pral nan kontinan afriken an. Sèl bagay, gen de moun ki pa vle pran nòt. M swete nou pran nòt. Ou wè sa k pase? M al pale avèk yon prezidan nan mond lan, yo imilye m paske m te pale avè l. Yo di yo koupe viza. Yo di yo depòte m. Yo fèmen m nan yon selil pandan plizyè zè de tan anndan selil la paske m te pale avèk yon prezidan an fonksyon nan yon peyi. Prezidan Maduro. Epi, menm peyi ki fè m sa a, Aprè 4 semèn, y al chita avèk menm prezidan Maduro la. Si Ayisyen pa vle pran nòt pou nou wè, pou nou konprann, se vle yo pa vle peyi a soti nan sa l ye la a. Si n pa pran nòt, si n pa konprann, nou p ap konprann ankò. Mwen menm, m soti tout bon vre pou n remete Ayiti nan plas nòmal li, paske nou gen yon peyi, se pa nenpòt ki peyi, men yo kraze nou. Yo fè n ap kouri pasi pala, al travay lakay moun. Nou pa gen vakans, nou pa gen lwazi. N ap pase tray. M vle fin ak bagay sa a. E moun ki lòtbò, moun ki anndan, konpliman. Si n pa t kenbe m, sitou jèn yo, humm, si n pa t la, yo kraze mouvman an deja wi. Men jodi an, m wè tout kouch anndan peyi a mete men nan mouvman pou yo ede nou retire peyi a nan sa li la jodi a. M wè gen de moun k ap pale, sèlman m ap pran kou, m pa plenyen. Ou wè, apre sa k te pase m nan imigrasyon amerikèn nan, tout sekirite m te gen yo, yo retire tout. Alòske se 4 peyi nan mond lan ki te vin vizite m, yo fè yon rapò, yo di lapolis nasyonal Moïse Jean Charles an danje bay prèv. E se lapolis menm ki te rele m pou di m men eleman, men sa m gen sou tèt mwen. M te di m pa bezwen sekirite. Ebyen, yo ban m prèv yo, yo ban m eleman yo, se ou k pran desizyon an. Yo di, ou p ap ka rete san ou pa sekirize tèt ou. Ebyen, m di oke, m ap pran polisye ke m konnen, ke m abitye avè l pou fè travay sa a. Ou wè sa k pase? Èske se Ariel Henry ki retire yo kòm premye minis? M pa konnen. Èske se Elbe? M pa konnen. Èske se yon ansyen prezidan ki mete direktè polis la? M pa konnen. Ou wè sa k ap pase o Kap Ayisyen? Jèn yo ouvri je nou wi, moun nan geto sitou. Ou wè sa yo fè? Yo pran on moun, yo pran 2 moun, yo pran 3 moun, yo mete nan tout administrasyon o Kap Ayisyen yo. Tout moun sa yo soti Miragwàn. E pa pase m gen pwoblèm avèk moun Miragwàn non, men m pran egzanp lan. Epi, gon jounalis nan yon radyo mega m te byen apresye wi, epi l rantre nan bagay la tou. Lè l di Moïse Jean Charles, ansyen prezidan sa menm ki jodi an ap fè travay sa a, avèk ansyen senatè Kelly, ò 3 moun sa yo met ansanm pou yo met yon ti direktè APN. M tèlman te apresye jounalis sa a, m tèlman wont lè m wè jounalis sa a fè travay sa a, m ap mande kote peyi an prale. Men, peyi an gen moun toujou pèp ayisyen. An en mo, fò m di nou, Sa ap fè nou la a, se nòmal. Paske se pyon k ap leve. Se pyon k ap leve. E m sot di nou, timoun pa ale nan jandam. Kèlkanswa rezon an, tout ak ke m poze, depi l bon pou Ayiti, depi l bon pou pèp ayisyen an, m pa bezwen konnen pèn m pral sibi pou sa. Pèp ayisyen, m ap repete l ankò, s on batay, s on batay ekstraòdinè. Yo pa te konnen si Ayiti ta pral pran dimansyon sa n ap pran la jodi avèk peyi a. E pèp ayisyen, pou m te netralize Montana, kote te gen tout moun ki te vle atake nou politikman palan, nou fin netralize Montana. Kounye a, nou pral nan vrè pwoblèm yo. Pwoblèm ensekirite. Pwoblèm dola, pwoblèm lavi chè, pwoblèm Leta ki pa ka bay sèvis. Nou poko gen konsèy elektoral. Nou poko gen sekirite. Pèp ayisyen, swiv byen wi, tann modòd lan. Paske, m pa kwè peyi an ka rete konsa. Ou wè semèn pase anwo, m wè genyen yon medya ki rele Hispaniola, m kwè se Ismaël k ap dirije l. Depi w wè l lage yon tweet, ou mèt pran l oserye. Li te anonse kantite, ki kalite moun ki ta pral nan CEP semèn pase yo. Nou pa nan, nou wè ki kalite moun. Nou wè moun Tèt Kale, nou wè moun Fizyon, Nou wè moun SDP, men nou pa dan anyen. N ap gade, n ap swiv. Sèl sa m konnen, pitit Dasalin pa bezwen mete moun nan gouvènman. Lè y ap fè bri, m pa okipe yo. Ou wè jodi an, yo retire polisye nou yo. M ap repete l, m pa konnen si se Ariel kòm PM, si se Kitèl kòm minis enteryè, si se minis jistis lan, m pa konnen, si se Elbe, si se ansyen prezidan m sot di an, m pa konnen ki moun. Men, n ap pran kou, men m vle di pèp ayisyen an, Moïse Jean Charles gen kouraj pou nou reziste. M sonje m te pran yon gaz sou Dèlma, epi yo di Moïse Jean Charles mouri, manman m te sou kabann lopital, se sa k tiye l. Men, m ap di fanmiy mwen, eskize m ankò, nou dwe kenbe, nou dwe kanpe ansanm avè m. Gen de moun k ap sipòtè nou, patizan m kwè, sa yo fè yo mal. Tankou semèn pase gon bri ki di mouri, gen moun nan Milo ki pran sa oseye bri an, sa mennen yo lopital. Men m ap di nou, jou fèy bwa tonbe nan dlo, se pa jou l plonje. Pèp ayisyen kenbe la pa lage, e disi mèkredi n ap kite peyi an, nou pral kontinye avèk batay diplomatik o nivo entènasyonal lan, pou nou wè kouman nou ka retire peyi an nan sa l ye la a. Pèp ayisyen, tann modòd lan, nou pral sòti tèt nou, lè n fè silans, paske nou pa ka pale nenpòt kòman, e nou pa ka pran desizyon san nou pa konnen kote n ap mennen peyi a. Pèp ayisyen, kenbe la pa lage, ke sa ki anndan, ke sa ki nou ansanm pou n retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Mèsi tout moun. E la, sa e lide a nou te gen ansanm avè nou. Nou konnen nou menm nou se fanatik. E nou te gen anpil pwoblèm ansanm avèk lide a. Donk nou pral montre w lide a li menm k ap mache. Gen moun nou ka wè lide a chita. E la nou pral montre w lide a li menm k ap mache pou moun ki di l sou chèz woulant yo. E nou konnen Junior tout peyi an se la n ye, se anba bwa nou konnen lidè a li menm li kontinye ap rankontre lidè de zòn yo. Men lidè a e l ap mache. E nou konprann, fò m montre nou lidè nou, li menm e k ap mache, lidè a Moïse Jean Charles. Men jan l ye. E mèsi tout moun, e tout moun ki te gade live lan, ki pataje. E kenbe, nou konnen tanzantan, e lè l pi fè nwa, se jou l pral jou. Mèsi tout moun.